Nou konnen m sou de chapo, e mwen menm mwen batay kont vyolans sou fanm ak tifi nan sosyete ayisyèn nan, e mwen batay kont vyolans tou yo fè sou sosyetè viktim koperativ yo. E mwen salye tout laprès la ki pa janm lage nou, ki toujou ansanm avè nou, chapo pou nou mesye. Paske nou wè ke jan peyi nou ap degrade, eta jan nou wè nou ye, nou pa ka rete san nou pa pale. Lè n ap gade, gen anpil moun ki te ka vini la ki pè, yo pa ka pran lari, se brav, se sòlda. Paske nou wè y ap plonje pran moun tankou malfini k ap plonje pran poul. Peyi a antrave. Nou menm jodi a, nou pa ta ka rete san nou pa pale. Lè dirijan peyi nou te rele nou, yo di nou vin mete lajan nan koperativ. Yo di nou 11 pousan pa mwa, se lavi n ap chèche, se nòmal pou nou te vin pran 11 pousan pa mwa, pase tout moun ki te gen ti komès ou, ou vin sanble ti kòb la, ou vin dèyè 11 pousan pa mwa. Ou te gen tout ti sa w te genyen, ou vann li, ou antre nan koperativ. Nou gen moun ki mouri, nou gen moun ki kokobe k sou baton, ki pa ka manje, mizè a wonje yo. Nou menm nou di Bondye mèsi. Nou di Ebenezer, paske jiskisi Letènèl nous a secouru. Wi, mwen se viktim koperativ. Mwen se sosyetè viktim koperativ. E se paske istwa a long ki fè m pa eksplike w kòman mwen vin kreye Femmes Combattantes pour le Développement d'Haïti anndan BAI nan batay ansanm ak blan yo nan vyolans lan. Men mwen se yon sosyetè, mwen se kowòdonatris adjwen fanm viktim. Mari Margaret ale nan ti lotri anwo a, men nou menm, nou toujou rete nan lokal la, n ap goumen kont vyolans k ap fèt sou fanm ak tifi, nou toujou akonpanye moun yo, nou akonpanye moun yo ki pèdi kòb yo, paske nou pa ta ka, nou pa ta ka, si Margaret al anlè a, nou menm pou nou ta lage lokal la, pou nou pa kenbe moun yo an alèn, se sa k fè w wè jodi an, nou ka genyen, nou ka fè dizuityèm nan. Nou ka kenbe manm nou yo, paske nou toujou ap batay, nou toujou la n ap fè dè seminè, nou toujou ap goumen, nou elaji kad nou, nou vin, nou kreye Resipwòk anndan Fanm Viktim, nou kreye Fanm Konbatant anndan Fanm Viktim k ap batay kont vyolans ak sou fanm ak tifi. Alò jounen jodi a n ap di tout moun ki pèdi lajan yo, nou p ap bay legen nan batay la. N ap toujou kenbe goumen, menm si yo kidnape lajan nou. Kounye a y ap kidnape nou fizikman, n ap toujou goumen, viktwa final la se pou moun k ap lite, ke Dye benis Ayiti. Mizik la, y ap DG, ki santiman n ap fete anivèsè fanm viktim koperativ la, 18 an? Bon, jan y ap di l, 18 an pa 18 jou, se yon konba de longue haleine e ke nou te lanse yon 12 desanm 2002. On samdi li te tonbe. Nou te, m chonje sa, kòm jodi an. Men, fò m di w ke ki santiman gen, nou pa satisfè paske se vre ke gon komite ki ap fè swivi depi ke mwen nan tèt lotri an. Men sa fè anviwon 4 an edmi, sa fè 18 ane. Depi 2013 nou gen kondanasyon kont David Chéry ki pa janm egzekite e se te yon pwosè ki te vrèman long, ki te kòmanse an 2007, ki fini an 2013. Epi jodi an, David Chéry toujou la. Bon, erezman pou nou, lokal sa a, se te yon pwosè tou avèk dirijan KADEK yo, ke nou fè anpil monte desann nan lajistis, finalman, nou vin genyen lokal sa a. Ki se lokal Asosyasyon Nasyonal Fanm Viktim Koperativ yo, depi 7 lane. Men lè w ap pale de koperativ, de mouvman koperativ lan, de sa ki te pase an 2001, 2002, se de bagay de doulè ki nan kè anpil moun nan sosyete an, kit yo aletranje, kit yo an pwovens, kit yo nan Pòtoprens. Jan m te di l talè a, se pi gwo zak, kòmsi sou plan ekonomik, se pi gwo krim ekonomik pèp ayisyen an te viktim, paske lè w te pale de mouvman koperativ lan, ou te gen tout kouch moun ladan. Ou te gen menm bankye, peyizan, retrete, moun ki fè vi yo ap travay nan fredi, epi jodi an, yo te vin pran kòb yo envesti l, yo pèdi l konsa. Nou anndan Fanm Viktim Koperativ, nou te genyen yon, nou te jwenn yon premye tranch sou gouvènman prezidan Aristide Neptune, nou vin jwenn yon dezyèm sou Latortue Boniface. Men aprè sa, se pwosè nou fè yo. Pwosè nou fè pou isi an, pwosè nou fè avèk David Chéry, ki rete lan tiwa, ki pa egzekite kondanasyon, yo kondane l pou l al nan prizon, li toujou lib, yo kondane l pou l peye, restitiye sosyetè yo lajan ke l te vòlè pou yo, lajan toujou nan men l, li gen biznis li k ap fonksyone. Sa se de bagay ki revòlte w antanke yon militant, yon moun ki kwè lan lajistis, ki te mete tout tan w, ki riske lavi w pou mennen konba, epi se konsa bagay yo pase. Kisa k eksplike jiska prezan David Chéry toujou lib? David Chéry toujou lib paske peyi an gen anpil pwoblèm ladan. Pwoblèm nan gen yon ti gwoup moun ki chwazi souse yon lòt gwoup moun pou yo fè yon lòt ti gwoup ba yo pa renmen an minorite zwit plezi. Sa vle di ke ou te gen koperativ ki lan men yon moun, jodi a w ap viv li sou gouvènman n ap viv la. Ou gen limyè a ki sou kont yon fanmiy, ou gen dlo a ki sou kont yon lòt fanmiy, ou gen gaz la ki sou kont yon ti gwoup fanmiy, ou gen dola. Kòman w konprann tout bagay sa yo se de bagay ki dwe revòlte yon pèp. Se sa k pou stimile moun pou goumen. Fanmi m voye kòb pou mwen, epi w di w ap ban m li yon lòt jan. Se de bagay ki dwe revòlte popilasyon an. E se sa ki revandikasyon yon moun. Kòman yon moun fè kondane epi moun ap fè afè avè l san pa gen ankenn krent de lajistis? Poutan la Bible di, la justice élève une nation. Yo rabese nou paske nou pa gen jistis. Se sa m viv nan dosye David Chéry a. Gen de nèg Kadèk tou, li pa sèlman yon kesyon David Chéry. Gen yon nèg ki rele Wilfrid Boucard tou. Li rantre, li likide byen l genyen Petit Goâve. Li fè l sou lari an. Se yon sistèm nou enstore kòmsi se enpinite an ki se règ lan. Ki fè, a wi, gen desizyon kont yo. Epi yo menm yo pase anba chal de moun achte nan men yo. M panse ke chanjman ke n ap mande, ou pa kapab fè ankenn chanjman san w pa aplike lalwa. Demokrasi an, li laj, se vre, men l gen limit li, e se lalwa ki dwe limit li. Mwen, dizuityèm, nou pèdi moun, nou gen moun ki mouri. Jodi a, nou panse a yo, kòm yon moun tankou Marie Thérèse Jean, se yon te yon fanm vanyant ki te toujou kanpe nan batay, sitou paske li te gen kòb li nan Cœurs Unis, sitou nan batay kont David Chéry, li pa la, nou gen sekretè jeneral ki aletranje, nou pèdi de moun, gen de moun ki mouri, gen de moun sitiyasyon peyi an pa pèmèt ke yo la jodi an, nou panse a yo. Men batay sa yo, yo pa dwe fini konsa, pou pa jwenn satisfaksyon, pandan ke ou respekte tout nòm yo. Ou fè yon batay, ou fè yon batay demokratik e jidisyè, ou pa boule kay moun, ou pa kraze brize, e jodi an pou nou wè se konsa sosyete yo fini. Bon, mwen swete ke yon jou, jistis lan, otorite yo, tout moun ap pran responsablite yo, pou moun ki te pèdi kòb yo, ki toujou la, ki gen pitit, ki gen pitit pitit, ka retwouve lajan yo. E m swete ke zak sa yo pa repete ankò, fòk popilasyon an, jenès lan, fanm yo, goumen pou sa ki nan avantaj peyi an. Sa vle di ke lè w di nan avantaj peyi an, gen de koz y ap mennen nou, se pa koz pa nou. Koz pa nou se wè gen edikasyon, gen lajistis, gen sante, gen lekòl pou jenn gason p ap kit, se menm nou menm nan, yo montre nou fè oto kidnapin. Paske se klas mwen an k ap kidnape m. Pandan ke jèn sa yo pa gen travay, yo pa gen inivèsite, yo pa gen lekòl, yo gen zam. Enben, yo te gen yon zam yo itilize, yo kraze koperativ, yo gen yon zam yo itilize, ou pa gen kouran, yo gen yon zam yo itilize, ou pa gen dola, ou gen manman m, papa m, frè m, sè m, oubyen mari m ap travay lan fredi, l voye yon kòb ban mwen, lòt la kidnape l. Se toujou le kidnapin modèn, sofistike, kòmsi ki pa parèt. Fò nou goumen pou nou pa genyen jan de konpòteman sa yo, pa asepte yo, e pa pa genyen non, pa asepte jan de zak sa yo. Pa asepte yon moun pran dwa w, li redwi w a zewo. Lè moun yo pa gen kòb, medam yo ap pwostitiye, medam yo ap fè, ap antre, se yo k ap okipe moun, y ap kidnape. Nou pa t gen peyi sa a lè nou te gen koperativ. Nou pa t gen peyi sa a si n gen elektrisite. Paske nou te ka fè ti biznis nou, kèlkeswa kote nou ye. Kit sou Channmas, kit sou plas dam Okay la, kit sou plas dam nèg Gonayiv, se te kòmsa. Jodi an, nou pa gen anyen nan men nou, nou oblije lan tout vye zak. M ta renmen tout moun leve kanpe. Dizuityèm nan, m dedye l a yo menm. Pou yo leve kanpe pou la bòn koz. Sa vle di, ou te pèdi kòb, ou vin pèdi diyite w. Nou prèske pa rete anyen. An nou leve kanpe, an nou goumen pou de koz ki nòb, ki reponn a enterè peyi an, enterè jenès lan, enterè fanm yo ke m pa ka bliye. Machann sosyetè. Oh, Rachel, e li ki apre m lè m nan lotri w la. Lè m nan si lotri w la.